Tann mwen, tann mwen, m ap vini. Pa bay kou non. Non, non, rete sa pa konprann li chèf la. Ou wè yon chèf, depi ou gen pitye, ou pa ka met li yon moun. Non, tonton m ye. Tonton m ye, pa bay. M ap mennen, m ap mennen, m ap mennen. Wi, mennen, men pa bay. Si w wè ta gen moun ki vini la, kòm chèf la pa la, fè l chita. Epi lè m vini m ap trete bagay la. Kounya m prete chèf la nan men w? Non, wi, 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 nan atann, kanpe la. Kanpe w la. Pa gen moun k ka fè anyen la, non. Wi, m prete l. Wi, kanpe la. M ap vini. Ok, ok. Pa bay l kou m di w non. Non. Ou wè Dema, jou m pran misye, pipi si m ap kite. Wè, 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 pipi si m ap kite. Men papa, se paske yo wè w pè yo ki fè. Ki moun ki pè? Nenpòt bagay. Sa y ap di la, m pè moun la? Ou demoutre, w ap soti nan lari, yo di w tounen w tounen. Sa sa vle di? E w sou wout ou. Sa y ap di m la, m pè moun mwen? M ka oblije. Gen bagay ou oblije ou ale fè rive pi lwen. Ou obeyi ba yo. Ou obeyi men. Eh, ala. Wi. Enben sa wi. Fè y ap mache pran pye sou ou, fè w nenpòt bagay, pale nenpòt jan avè w. Non, men, men, ou te ka kite m fè cho a, ou te ka kite m fè cho a. Poukisa, poukisa ou bezwen fè cho a? Pou m ap pase devan lakay la avè l, apre sa m pral nan devan. Poukisa ou bezwen fè l? Non, ey! Poukisa ou bezwen fè l? Poukisa ou bezwen fè cho a? Yo di konsa wi, se rete m al rete avè nou, al lave chodyè. Pa sa misye, pa sa misye. Ok, ok, ok. Lage, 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 lage. Pou derespekte konsa, pou timoun ou ret lakay mwen, pou m konnen nan kòman kay ou rete isi. E pa nan akademi m ye, e pa nan akademi m ye. E pa ou manman m te bay kòb pou achte angrè a? Kot angrè granmoun nan menm? Ou achte, ou pran kòb moun yo, ou Madan Jak? Monchè, bagay madan Jak la menm, sa se yon bagay ki vrèman grav menm. Ou pa gen rezon pou fè sa w fè a monchè. Granmoun nan ba w kòb li menm, di Tande m monchè. Men nou pa ka bay kòb la. Tande m monchè, tande m. Menm mwen m pèdi kòb. Lè madan Jak ban m achte angrè a. Non, e pa konsa, e pa konsa ye non. Ou pa gen dwa mache avè m kòt a kòt. Se kòmsi lè w mache a kòt, se kòmsi w zanmi wi. Se sekirite m ou ye. Se mwen ki pou devan w dèyè m wi. Salut bonsoir tout fanatik komedyen lakay, tout fanatik Michou Bolsik ki sou chanèl mwen an ki toujou branche. Mezanmi update revè lavi epizòd 21 pral gen koze. Ta sanble Dema bay Bègòm fon ti kout nan pouvwa l la. Men Bègòm nan li menm, son nèg m pa ka konprann non. Kòman nèg la fè renmen pouvwa konsa? Nèg la bezwen chèf, li bezwen chèf, li bezwen chèf. Antouka Dema ba w pran yon goute, pwofite de goute Dema ba w pran an. Paske m santi se sa ou te bezwen. Kanta Lala avè Tine menm, humm. N ap rete chita, n ap kwaze pye nou pou nou wè sa k pral genyen. Paske m santi 21èm epizòd sa a, se pa bèl l ap bèl ankò. E mes amours, mwen priye nou an gras, lè nou fin gade ti videyo mwen yo, pataje yo sou chanèl nou, pataje, anfèt, pataje yo nan WhatsApp nou, nan gwoup WhatsApp, pataje nan Facebook, epi pataje li pou mwen si ou genyen kominote nan YouTube ou ede m pataje l. Ayayay. Ooh, sanble rèv fanatik yo reyalize, rèv fanatik yo reyalize, Bègòm sanble chèf. Men jan m wè bagay la la, paga sanble ap met men nan kòlèt Bègòm, hein. Bègòm bezwen fè yo wè, men zen, men zen, men batay. Ayayay. Pral gen koze, mes amours, pral gen koze nan 21èm epizòd sa a. Jan n ap gade, Ton Tine kenbe Bègòm nan kòlèt. Paske Bègòm derefize chita lakay li, Bègòm pa vle bay sèvis lakay li, Bègòm se chèf li bezwen, se travay l ap fè. Kanta pou Paga li menm, pa bò kote pa l ki te leve kòb angrè madanm nan, madanm nan pa janm wè l. Vwala ke men pitit madanm nan kounye a vin poze Paga kesyon. Antouka Paga, mwen kouwòne w raketè de lane, ok. Raketè de lane, mwen ba w meday sa a. E Dema klè a Bègòm wi. Dema klè a Bègòm, nou pa zanmi. Nou pa zanmi, se chèf mwen ye. Mache dèyè m. Dema pa bezwen Bègòm kòm zanmi. Li pa bezwen Bègòm kòm zanmi, li di Bègòm mache dèyè m, se mwen k chèf la. Mache dèyè m. Men pouvwa Bègòm genlè rèd. Bègòm gentan nan arete pa Chèlbè wi. Antouka, n ap ret la pou n wè sa k pral gen, paske m sispèk pral gen koze dan 21èm epizòd sa a. Jan m di nou an, mes amours, pa sispann pataje link yo pou mwen. Se youn nan fason ke nou ka montre m nou renmen travay m ap fè a. Anvan menm epizòd la lage, m gentan jwe pye e men pou m ba nou goute sa k pral gen nan full epizòd lan. Kidonk, nou dwe ankouraje sa. Paske si se jan n ap fè l la la, yon granm maten, nou pou pa jwenn mwen lage goute ankò. Paske nou pa ankouraje m ak sa m ap fè a. Se ede m pataje pou plis moun kapab gade. Se bèl bagay wi. Ou pral gade yon full epizòd epi m gentan fè tout sa m konnen m ba w ti goute ladan l. Kidonk ou dwe ankouraje ti goute a. Pa neglije pataje pou mwen mes amours. Pa neglije fè plis moun vin goute menm jan avèk nou. E jan m toujou di mwen se fanatik Komedyen Lakay menm jan avèk nou. Menm jan nou pran feeling, nou pran plezi pou nou chita pou n gade epizòd yo, se konsa mwen menm mwen fè l tou. Bon, m pa menm bezwen di nou sa, m toujou anba live yo avè nou, m toujou ap enjoy avèk nou. Mezanmi Revè Lavi se yon bèl feyton. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl Komedyen Lakay Officiel lan, mwen ankouraje w pou fè sa. Si ou pa abòne ou toujou ap gade feyton yo, mwen konseye w abòne. Epi depi epizòd lan lage w ap tou resevwa notifikasyon. Pa neglije branche sou paj Darline Jerome nan tou paske se sou li n ap jwenn feyton Rimina an. Rimina se bèl, yon bèl feyton l ap ye. Bon, m pa menm bezwen di nou yon bèl feyton l ap ye. Nou konn sa k Ton Tine a deja, Ton Tine p ap fè kou rate. Kidonk, mwen envite nou fè sa. E abòne avèk Davidson Caju e Darline Jerome, abòne avèk Komedyen Lakay Officiel pou ka gen chans wè kout plim Ton Tine. Paske menm ke Ton Tine ap dòmi, bout dwèt Ton Tine pa janm dòmi, l ap voye kout plim pou satisfè fanatik li yo. Mes amours, e lòt bagay mwen gen pou m di nou tou, lè nou fin gade yon epizòd, ke se swa sou paj Darline Jerome nan, ke se swa sou Komedyen Lakay Officiel, ke se swa mwen menm ki lage ti goute yo, pataje. Paske gen moun ki poko konnen Komedyen Lakay. Byen ke gen anpil, anpil moun ki konnen nou, men konsa tou gen moun ki poko konnen nou. Mwen te fè videyo pou paj Komedyen Lakay Officiel nimewo 1 an. Mwen t ap remèsye tout fanatik yo pou sipò yo, tout fanatik yo, paske malgre pwoblèm nou konn jwenn, men ou toujou kanpe avèk nou. Mwen te voye remèsiman pou nou. E mèsi pou 2K ke nou fè paj Komedyen Lakay lan atenn, se gras avè nou. Nou pa t ap ka rive 2K san sipò pa w. N ap toujou bezwen sipò w chak jou. Ede m grandi chanèl pa m nan tou, ki sou non Michou Boutique. Yon jou m t ap kontan di nou mèsi poutèt nou fè m gen 2K tou. Mwen p ap ka releve yon granm maten pou m genyen l, men depi nou vle sipòte m, n ap pataje link yo, n ap envite moun vin abòne avèk chanèl mwen an. Dayè nou gentan konn tout sa n ap jwenn sou chanèl mwen an deja. Depi se bagay ki gen rapò avèk gwoup Komedyen Lakay, ki gen rapò avèk lapriyè, meditasyon, n ap jwenn tout bagay Konesans Plis sou chanèl Michou Boulsik la. Nou konnen deja ke mwen menm mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Bon, m souvan tande yo di ke sèl pa konn vante tèt li di l sale, sèl pa janm di wi li bay gou, sèl pa ka vante tèt li. Mwen menm, m vante tèt mwen pou m di ke m se yon bèl tifi, m gen bèl souri, m gen anpil fanatik ki renmen lè m ap ri, m gen anpil fanatik ki renmen lè m mete tout ti dan mwen yo deyò. E bon, mwen t ap jis ranse, mwen t ap bay ti blag, nou konnen fò nou ranse tou, men an reyalite, m pa lèd tifi ditou, en, gade yon bèl ti souri, ti dan yo, en, bèl ti bagay. Mes amours, nou konnen mwen p ap rete san m pa pale de biznis mwen, e +509 48 52 31 20, se nimewo telefòn pou nou antre an kontak avè m si ou ta renmen ede yon moun Ayiti ki nan bezwen, ki nan nesesite, oubyen yon fanmi w, si ou vle fè sa, ou kapab antre an kontak avè m e pou ba li komès. Mwen remèsye chak grenn moun ki te anba live mwen lotrejou e kote mwen te fè yon demand, epi m t ap di ke e gen moun ki nan nesesite, ki nan bezwen, m te jis di kiyès te ka fè m kado 50 dola, 20 dola. Mwen remèsye yon jenòm, bon, m pa konnen si, m pa bezwen site non l, ki te reponn a lapèl, e kòb li an te ede yon moun ki te kòmanse yon biznis, e li te reponn a lapèl. M pa konnen, pwochen live m ap fè, si l ban m pèmisyon, m ape site non li, men l ap viv Chili. Mwen remèsye Mesye Lionel, mwen remèsye w ankò, e ki te anba live lan, ki reponn a lapèl. E yon gran mèsi avè w, mèsi paske w toujou la, e pou sipò w, e pou ede ankouraje lòt moun ki nan bezwen e ki nan nesesite. Madam Jocelyne, gran remèsiman pou ou, Steven, e zanmi nou ki Port-de-Paix, ki Okap. Mwen remèsye nou anpil pou tout bagay. Zanmi ki Ayiti yo, mwen remèsye nou anpil pou tout bagay. Mèsi paske nou fè m konfyans avèk kòb nou, nou voye kòb pou mwen, mwen menm pou m voye machandiz pou nou an Ayiti. Yon gran mèsi. Pa bliye lè w fin gade videyo a pou pataje l avèk yon lòt zanmi w pou yo kapab antre nan fanmi sa a. E Komedyen Lakay la pou l satisfè w, pou l fè kè w kontan, ou menm ede nou pataje link yo partout nan tout gwoup. Bye bye mes amours, je vous aime beaucoup beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Mouah.